Nou salye tout fanatik Layite Egzema k ap swiv emisyon Opinyon pa m. Non m se Landy Béni de Dieu ki gen pou pote opinyon sou sijè sa ki se, èske l lojik pou yon paran mete yon pitit fi l ki ansent deyò lakay li? Le pli souvan an Ayiti, nou toujou wè lè sikonstans sa yo parèt, lè ka sa yo parèt mezanmi, paran yo trè mal aji anvè jèn fi sa ki arive pote yon ansent prekòs pou li. San ke yo pa met an tèt, èske mwen te fè edikasyon seksyèl pitit mwen an byen avan ke l te pran laj adolesant li? Èske depi lè timoun nan te alabaz, mwen te gen yon fason ke m te fè edikasyon l, mwen te gen yon fason ke m te leve l, jounen jodi an la pou l pa t pote yon ansent prematire nan kay lan? Jiskaske pou m pran timoun sa, pou m chase l lakay li. Lè ou pran timoun sa ou chase l lakay li an, ki anje ki gen nan sa? Timoun nan ka fè eksperyans ke l pa t sipoze fè. Timoun nan ka rive gen 2, 3, 4, 5 pitit sou bra l a diferan papa ke l pa t menm swete rive sou chemen l. Lè ou pral fè edikasyon seksyèl timoun sa, kisa w sipoze fè? Si ou te echwe nan vi jenès ou, ou sipoze fè timoun nan santi ke pitit mwen men m te echwe. Men ki kote, men ki kote, men kòman, men kòman m te fè echwe, m pa t tande paran m, m pa t mete tèt mwen nan etid mwen pou m te kontinye, pou m te sesi, pou m te sela. Men kòman mwen arive echwe nan jenès mwen. Pou timoun sa li menm pou l pa rive fè menm erè sa ou te fè lè w te jèn. Si ou te reyisi lavi jenès ou tou, ou sipoze di timoun nan, men ki sa, men ki kote, men ki kote, men ki kote m pase, men ki sa m te konn fè, men kòman m te obeyi avè paran m, ki fè ke m arive reyisi lavi jenès mwen pou m rive nan vyeyès mwen. Apre sa, lè w fin fè sa pou timoun nan, ou ka konfye ke timoun sa a yon pousantaj li pa pral pran yon ansent prematire pote pou ou. Lè ou kite se yon jèn fi parèy li, yon ti adolesant parèy li, yon jèn gason ke l renmen ansanm avèk li pral fè edikasyon seksyèl timoun sa pou ou, jèn gason sa ap fè edikasyon seksyèl timoun sa pou ou, sèt, men l ap fè l ak tout pratik. Lè l fin fè l ak tout pratik kounye a, ou pral echwe, timoun sa pral echwe. Lè se yon ti adolesant parèy li ki fè edikasyon seksyèl li, li pral ba l pawòl ke l pa menm fè eksperyans lan byen menm, li pral kondwi l pou l al fè eksperyans tou pou l ka wè sa ke l ap pale la se verite. Konsa ou menm ou echwe. M ap di ak tout paran mezanmi ki gen pou wè videyo sa, tout fanatik Layite Egzema yo ki gen pou swiv videyo sa, se pou nou pran le tan pou nou fè edikasyon seksyèl timoun yo. Pran yo depi a la baz mezanmi, fè yon fason pou nou si, pou nou tyen aske edikasyon seksyèl timoun sa fèt pou nou pa lage timoun nan nan lari san defans. Si tout fwa aprè tout edikasyon fin bay timoun sa, li arive al fè yon eksperyans ke l pa t sipoze fè avan lè, pa lage timoun nan. Timoun nan ka chwazi fè eksperyans la malgre ke ou te ba l yon edikasyon seksyèl depi nan ba aj lan. Ou te sipoze fè pou li, li te pran l, li pa pran sa w ba li an pou l foure l nan kran li, pou l kenbe l, pou l fè yon bagay ki byen, pou l arive atenn objektif pa l. Li arive fè yon, li arive pran yon ansent, eskize m, prematire pote pou ou. Mwen konnen kou an ka di. Mwen konnen ke w ka santi ke w frase. Mwen konnen ke w ka santi moral ou vrèman bese paske se pa sa ou t ap atann pou pitit fi w lan. Ok? Men an depi de tout sa w ka jan w ka santi w, fò w aprann konnen ke nan lavi an, gen kèk bagay ou oblije aksepte. Se pa premye glas ki kraze nan gouvènman. Se pa premye ze k kraze mezanmi. Ou toujou wè sa ap fèt. Se pa pitit ou an ki vin envante sa ki fèt lan. Vle di, ou sipoze kore timoun nan jiska la betiz. Se vre betiz lan l fè a, ou ka pini l pou betiz lan l fè a. Men pa kite grenn betiz sa l fè a kondwi l an erè plis toujou. Paske lè w pran timoun nan ou abandone l lan, lavi timoun sa ka vin gache. Si tout fwa ke ou menm aprè erè sa l te fin fè a, ou te pran timoun sa, ou te pran erè a ou mete devan l ou di cheri m te pale w pou sa, m te pale w pou li, m te pale w pou li. Men kounye an, men sa ke w remèt mwen. Timoun sa li menm menm nan, li pral pran sa ke w mete anfas li an pou kontinye fè edikasyon seksyèl li ansanm avèk li an. Li pral, li ka ba ou yon rezilta pozitif demen si Dye ve. Si w pran timoun nan w pa lage l, kisa w fè? Ou pran timoun nan, ou kondwi l ekòl klasik li, jiskaske l pran inivèsite. Si w pa gen posiblite pou kondwi tou de nan lekòl klasik pou l pran inivèsite, ou pran pitit pa w la, ou kondwi l nan yon sant pwofesyonèl, li aprann yon metye pou lavi. E metye sa ke l aprann nan, li pral travay kounye a pou l pouse pitit li a lekòl. Ou pa t ka pouse tou de, men ou fè yon bagay pou li menm, pou l kondui pitit li a lekòl, pou fè edikasyon pitit pa l la. Konsa w a pale, w a di, cheri, si w te koute m lè mwen te pale ansanm avèk ou an, m pa t vle pou w al fè, pou w al pran ansent prekòs, m pa t vle pou w tonbe nan yon seri de bagay. Ou te koute m, jounen jodi an, ou pa t ap kite lekòl ou avan lè pou w t al nan pwofesyonèl, pou te gache tout sa w te gen kòm objektif. Yon jèn fi ki ansent prematire ka vin kèlkeswa sa l vle devni nan lavi an demen si Dye ve. Li ka prezidan, li ka senatè, li ka depite, li ka vin yon gwo manm nan peyi an. Li ka doktè, avoka, enjenyè, tout sa l ta sipoze ye, tout sa l te swete ye, li ka vin ye l nan lavi pa l. Alò, ann akonpanye timoun yo nan erè ke yo fè. Se vre bagay lan di, ou pa pral montre timoun nan ou admèt ansanm avèk sa l fè a 100%. Ok, men au fur et à mesure ke w ap avanse, w ap oblije antre w nan anbyans lan, w ap oblije antre w nan sa k fèt lan kounye a pou kore pitit ou an. Si w vin lage pitit ou an kounye a la, se ou menm k ap wont. Demen si Dye vle ou pa konn kòman lavi w ap fini. Demen si Dye vle ou pa konn kòman sa ap ye. Ok, ou sipoze kanpe avèk timoun nan. Demen si Dye ve, si yon ka prezante, se timoun sa k ta sipoze kanpe avè w, men ou te lage l, timoun sa l vin ansent, li vin gen konbyen timoun sou bra l, li pa menm ka okipe timoun li gen sou bra l yo. Èske w panse si w kouche sou kabann lopital, si w gen yon pwoblèm, ou pa ka travay pou ede tèt ou pou soti nan sikonstans ke w ye an? Èske w panse timoun sa ke w te abandone an, li pral fè yon fason pou l vin pran swen w pandan w kouche sou kabann lopital? Èske w panse timoun sa li menm, l ap ka pote soutyen pa l ansanm avèk ou ki an sikonstans ki bezwen l nan moman ke w bezwen l lan? Timoun sa p ap ka pote soutyen ansanm avèk ou paske ou te abandone l lè l te gen pwoblèm nan. Mwen lanse mesaj sa avèk tout paran ayisyen, tout paran ki pa t fè edikasyon seksyèl timoun yo, tout paran ki pa t kanpe ak timoun nan depi alabaz, tout paran ki pa t gen yon travay ke yo te bay tèt yo pou yo fè nan lavi timoun sa. Pran responsabilite w an men. Gen de paran ki demisyone. Gen de paran timoun nan gen 13, 12, 13, 14 an epi yo tou demisyone. Timoun nan pran yon allure, se timoun nan ki pote bagay nan kay la, se timoun nan ki fè sesi, ki fè sela. Èske si timoun sa li menm li vin pran yon ansent prematire w ap ka mete l deyò? Èske w ap gen kouraj pou met timoun sa ki pran yon ansent prematire deyò lakay ou? Non, paske ou pa t pran responsabilite w. Se vre, ou ka pa gen gwo posiblite pou kondwi timoun sa lekòl, pou kondwi l nan fakilte. Men avèk le peu ke w genyen, ou ka pran timoun sa, ou ba l yon edikasyon seksyèl, ou fè edikasyon l tou, ou mete l lekòl nan kèlkeswa fason l ye a, ou kondwi timoun sa jiskaske timoun sa li menm, demen si Dye ve li pran vi l an men. Ok? Nou lanse mesaj sa tou avèk tout paran ki demisyone yo. Manyè chita pou nou pran, pou nou fè edikasyon seksyèl timoun nou, demen si Dye ve k ap bon pou lavi yo. Ann kore timoun yo, ann fè edikasyon seksyèl yo. Kesyon an deja reponn tèt li, mwen pa antre nan lojik kesyon de timoun nan ansent pou paran pran l li pouse l deyò lakay li an, lè w pouse timoun nan deyò lakay li an, se pa vrèman solisyon an sa. Men solisyon an se lè w chita avèk an fanmi, ou chita avèk jèn fi sa, ou fon pale avèk li, ou kontinye fè edikasyon seksyèl li, ou kontinye montre l chemen ke l te pran, li pa bon pou ni li menm, ni avni pa ou, ni lavi pa pitit sa ke l pote ba ou an, konsa timoun nan va pran yon lòt direksyon pou tèt li. Mwen remèsye staff Layite Eczema a, mwen remèsye tout moun ki fè pati de staff sa a. Yon gwo kout chapo, yon gwo kout remèsiman pou sijè sa, pou travay sa ke n ap fè nan peyi an. Ok, mwen remèsye nou anpil e mwen ankouraje travay sa, mwen felisite staff sa anpil, anpil, anpil pou travay sa ke l ap fè a. San m pa bliye salye tout zanmi m yo mezanmi k ap swiv mwen sou chanèl YouTube Landy Béni de Dieu. Mwen kontan ke m te pote opinyon pa m nan sijè sa. Mèsi e n ap rekontre ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt opinyon, pou yon lòt bagay trè serye. Mèsi.